Plek, plek, epi baw! Salut à vous, welcome, bienvenue sou channel Rire et Bonheur First. Jodi a m pral montre w yon fason easy easy pou download nenpòt videyo ou renmen sou nenpòt rezo sosyo. Kit se swa Facebook, YouTube, TikTok, ou kapab download nenpòt videyo. Wi, pou moun ki potko gen Vidmate yo, men kòman pou download li. Li senp. Ou prale sou aplikasyon ki ba w aksè a entènèt sou telefòn ou an. Pa egzanp, mwen menm m tou gen aplikasyon ki rele entènèt, oubyen ou ka ale sou Chrome oubyen Google tou kou. Lè m fin antre sou aplikasyon ki ban m aksè entènèt lan, li voye m sou Google. Kounye a la m pral tape download Vidmate. Uptodown. M voye l ale. Kounye a la, li pral ban m paj sa. Premye paj li ban mwen an, m ap antre sou li. Apre sa, m pral klike sou dernière version. Apre sa, li ap ban m kote pou m telechaje l. Depi w klike la, sou telechaje a, li pral parèt konsa. Apre sa, ou fè telechaje. Epi l ap telechaje l apre sa. Ou enstale l epi ou swiv tout etap yo pou kapab gen. Li fasil, li senp. Ou prale sou entènèt, ou ale sou Google, ou tape download Vidmate Uptodown. Premye paj li ba ou a, ou antre sou li, ou al nan dènye vèsyon, ou klike sou telechaje epi ou enstale l. Ni Facebook ni YouTube se prèske menm bagay la. W ap bezwen gen opreyalab Vidmate pou kapab telechaje nenpòt videyo ou renmen sou YouTube. Paske YouTube pa ba w posiblite pou telechaje yon videyo ou renmen. Sa w ap fè, ou prale sou YouTube, w ap chache videyo ou renmen an oubyen tou ou kanekte wè l pandan w t ap gade epi ou prale nan 3 ti pwen ki akote tit videyo a, adwat li. W ap klike sou li. Apre sa, ou prale nan pataje. Apre sa, w ap klike sou copier le lien. Lè l di w copie effectuée, w ap soti, w prale sou Vidmate, w al nan barre de recherche lan, ou kite dwèt ou sou li, apre sa ou fè kole. Epi ou voye l ale. W ap wè menm videyo a parèt. Men kounye a la ou kapab download li. W ap sèlman klike. W ap sèlman klike sou flèch blan ki nan sèk wouj lan. Apre sa, w ap chwazi si se mizik lan sèlman ou vle, oubyen tou nan ki fòma ou vle videyo a. Men pou telefòn, se 480 an m kwè ki parèt pi klè. Si se pou w gade l sou òdinatè, li konseye pou w pran l nan 1080. Sa w ap nèk peze telechaje epi videyo ap telechaje epi ou genyen l sou telefòn ou. Jan m te di l deja, Facebook pa twò diferan de YouTube. Pou kapab telechaje nenpòt videyo ou renmen sou Facebook, depi w monte sou Facebook, baw. Sou YouTube, 3 ti pwen yo se anba adwat tit videyo a, la menm yo anlè adwat. W ap nèk klike sou 3 ti pwen yo. Apre sa, w ale sou copier le lien. L ap di w lien copier vers le presse-papier, et cetera. Ou soti. Kounye a la, w ale sou Vidmate. W al nan barre de recherche lan, epi ou kite men w, ou fè kole. Epi ou peze, ou voye l ale. Kounye a la, w ap wè fò ta di sou Facebook ou ye, men se toujou sou Vidmate ou ye. Oubyen, se yon fason Vidmate ba ou pou kapab download videyo a. Ou prale sou flèch blan ki nan sèk wouj lan, ou klike sou li, epi jan m di w lan, ou chwazi fòma ou vle an. Si se audio a ou vle sèlman, ou klike sou audio. Si se pou telefòn, ou klike sou 480. Si se pou òdinatè, ou klike sou 720. Oubyen tou, kapab gen plis toujou. Epi, apre sa ou fè telechaje, epi videyo ap tou ap telechaje. Epi ou genyen l. kote w te ye dat sa? Ki kote w te ye dat sa? Te kwè lanmou te bliye mwen. Li kite m pou chen manje mwen. Relasyon pase kraze mwen. Men gen lè mwen tonbe sou pony mwen. Gad on pwoblèm, m ape pote flè. Chemiz boutonnen sou kòn se mon pè. Menm mwen menm mwen pa ka kwè. Non mwen pa ka kwè.